Cheguei! Bonsoir Haïti, se Kelida China. Nan videyo jodi an, mwen vin avèk yon lòt videyo pou nou. Yon videyo ke m te pwomèt nou ke m ap pote pou nou. Videyo kòman ou kapab mete ekran final nan videyo ou yo. Avan n avanse nan videyo, m ap mande w silvouplè kite yon like nan videyo sa pou mwen. 300 like, abòne a chanèl la. Mèsi paske m te di nou abòne, nou toujou abòne e nou prèske rive avèk 5000 abòne, 5K. Abòne, abòne, abòne. Pou maten an la m kwè m avèk 1956 abòne. Abòne, aprè videyo sa m sipoze rive 5K. Silvouplè, abòne. Abòne. M pa renmen lè w ap gade videyo m yo pa abòne. M fache pou sa. Abòne pou mwen, silvouplè. Ok, vin avè m nan videyo pou kapab wè kòman sa ye. Paske mwen te di nou konsa, si ke ou ta renmen konn kòman mwen fè l, fè m konnen an kòmantè. M te jwenn moun ki te fè m konnen an kòmantè. Mwen pote videyo an pou nou. E l ap vrèman ede chanèl ou an. Pou m byen di w, chanèl mwen an, mwen te deja bate 1000 abòne. Mwen te nan 1000 heures de views. Ou konprann? Chanèl mwen an kòmsi mwen te konn ap di, kijan m pral fè rive avèk 4000 heures de views sa? Pou m byen di nou, m te gen yon videyo sou chanèl lan. Se li menm kòmsi ki tout nèt, men nan videyo sa, mwen gen ekran final sou li. W ap wè videyo sa, videyo ki sou ekran final nan videyo sa yo tou, yo gen anpil views. Paske nan videyo m te pale de wout Meksik lan, w ap wè videyo ki pale kesyon dwòl Brezilyen renmen poze an, videyo sa ankò li gen anpil views paske videyo sa li te anlè l, ou konprann? Lè moun ap gade videyo an, videyo w mete ekran final lan, l ap klike sou li pou l ka gade l, depi l enterese l, ou konprann? L ap rete gade l nan konsa, nonb de yo ap ogmante. Lè chanèl la rive avèk 4000 heures de views, m sezi. M di men non, sa li vrèman bon. M t ap gade l sou chanèl yon brezilyèn ki t ap di, men kòman ou kapab genyen anpil nonb heures de views, se kreye playlist sou chanèl ou epi mete ekran final nan videyo yo, paske sa ap vrèman ede w. Si w pa konn kòman pou kreye playlist sou chanèl ou, ou ka fè m konnen an kòmantè, paske videyo sa mwen sèlman pote ladan l pou ou, kòman ou kapab mete ekran final nan videyo w yo, ok, paske sa ap vrèman ede w, vrèman, vrèman, vrèman ede w, ok. Vin avè m nan videyo a, m te di w konsa ke pa bliye abòne ak chanèl lan. Vin avè m nan videyo a pou kapab wè kòman sa ye. An menm tan tou m ap di w bòn fèt du travail. Ok, mwen rive nan videyo a, men kòman n ap fè. Si se avèk telefòn ou w ap fè sa, w ap sèlman monte sou Chrome ki nan telefòn ou an, pa egzanp, m ap itilize sa pou li. Ou klike, ou ouvri l. N ap wè li yon ti jan lan, paske ou konnen l ap pran yon ti tan. Ok, l ap ouvri. Ok, pa egzanp, sa se telefòn ou an. Ou vini nan telefòn ou an, sou Chrome, ou ekri www.youtube. youtube.com, ok. Apre sa, w al tcheke l. Lè w fin monte sou li, w ap wè 3 ti bouton anlè nan telefòn ou an ki vin parèt konsa. W ap klike sou li, w ap wè yon kote ki make òdinatè, ok. Apre sa, ou mèt klike sou li konsa. Mwen pral monte kòmsi sou paj mwen an, se konsa l pral vin parèt nan telefòn ou an pou nou ka fè l ansanm. Ok, nan m pral sou paj mwen an. M pral sou chanèl mwen an. Ok, nou wè kòman l vin parèt. W ale sou foto pwofil pa w lan. Mwen m pral sou pa m nan. Se konsa l ap vin parèt sou telefòn ou an. Jan w wè sa parèt lan, konsa l pral parèt sou telefòn ou an, aprè w fin fè sa m te di w yo, ok. Ok, ou vini nan Creator Studio. Ok. N ap wè videyo nou yo parèt konsa, nou ka wè videyo m yo. Ah bon, mwen a 4961. De tanzantan YouTube retire nan yo e l mete nan yo, ok? Non, defwa l retire nan yo, l pa mete nan yo. Si yo abòne, yo abòne, men se pa YouTube ki mete. Ok, m pral mete, m pral mete ekran final nan youn nan videyo m. Mwen gen sou yo deja, ok? M pral mete ekran final sou youn pou kapab wè. Ok, pa egzanp, mwen ap mete sou kolab m te gen a Martine nan. M vini nan ti bouton, nan flèch sa, epi w ap wè ekran final. Ou klike sou li. L ap vin monte konsa. Ou vini nan utiliser un modèle. Se nan bouton ki nan mitan an, ok? Videyo m nan li gen ekran final deja, ou kapab wè, men ekran final la nan pwent lan. Mwen ap klike sou utiliser, utiliser un modèle lan pou m ka chwazi fòm mwen renmen an. Li vin parèt konsa. Ou desann. Chwazi sa w renmen an. Si w vle mete 4 videyo sou videyo a, ou ka mete l. Gen tout modèl yo la. Ou wè, 4 videyo. Sa depan de ou menm. Ou ka mete 2. Ou ka mete yon sèl. Sa depan de ou menm, ou konprann? Ok, mwen m ap, kòm m ap chanje l, m ap mete sa. Ok, ou seleksyone. Pèdèy. Ya, paske l te genyen deja, li di m ranplase, ou konprann? Men pa w la p ap ba w sa yo, paske si w pa t genyen sou li. Li vin parèt konsa, kounye a w ap chwazi, w ap vin nan ti bouton sa, nan ti kreyon sa. W ap chwazi videyo w ta renmen mete nan ekran final lan. Ou konprann? M ap chwazi videyo. M pral mete videyo manti medam. Manti medam yo renmen bay lan sou li. Videyo sa a 12 946 visualizations. Epi mwen anrejistre. Wè, ok. Video. Video a monte sou li la, ou wè l? Kounye a m pral mete sou dezyèm nan. M chwazi video. M prale nan ti kreyon an. M ap mete mwen marenn maryaj lan. M ap mete video sa sou li. Mwen chwazi li. Ok. M ap pral play li pou kapab wè jan l vin parèt. Non, nan aperçu. W ap vin nan aperçu pou kapab wè travay la. Ou wè, men 2 videyo vin sou li. Lè w fin mete videyo an, kisa w fè? Ou anrejistre. Ok, mete ekran final sou tout videyo yo ti chouchou, ok? Men se travay lan sa. Pa bliye kite yon like nan videyo sa pou mwen. Mèsi anpil. M renmen w. Envite yon zanmi w vin abòne. L ap fè m byen. Ou te renmen videyo an pa vre? Pa bliye kite yon like nan videyo sa pou mwen. Abòne ak chanèl la. M renmen nou tout. Bye bye. Ciao!